Pou maten. Pou Pòsd'Ès, tout bagay oke. Kafou MBC, se toujou menm ka de figi a. O nivo de Kafou Maren, ebyen, ou menm k ap sòti Fouji, Mari Madlèn, k ap sòti Sibè, la, nou remake moute desann nan li menm ki deja ap fèt nan espas sila. Ou menm tou k ap genyen pou frekante Kafou Chada maten an la, ou menm k ap sòti Koridò Djo, k ap sòti Ti Ginen, k ap sòti Wout Tè, ebyen, espas sa yo ki deja ouvè pou ou nan moman ke nou menm n ap pale la. Ebyen, fòk nou di tou, de Kafou Chada ak Santo 3, tout bagay oke. De Santo 3 ak Santo 17, se toujou menm ka de figi an. Nou wè moute desann nan li menm ki deja ap fèt nan espas sila san difikilte. Men fòk nou di tou, lari a ki leve avèk yon fènwa koulan, sa ki gen pou wè avèk otorite polisyè yo, ebyen, nou remake gen kèk patwouy polis yo menm ki deja kòmanse siyone lari an la pou wè kòman yo kapab fasilite moun yo sòti pou al vake avèk aktivite pèsonèl yo. Sa ki gen pou wè tou avèk ensalibrite a, n ap mande avèk otorite konsène yo gade kòman yo kapab, enben, pase nan espas sa pou pase kèk kout bale pou nou, akoz lapli a li menm ki te tonbe, sa ki lakoz labou, fatra plis sal fè yon sèl nan espas sa. Ebyen, yo menm ki kapab gade kòman yo kapab, enben, pase kèk kout bale pou nou, souple. Vwala, se konsa nou kapab dekri ansanm pakou nou fè pou maten an la. Èske w ap kapab travèse? N ap di w wi, travèse a li menm ki deja ap fèt san difikilte, men se toujou avèk ou menm ki pou fè anpil, anpil pridans. Non pa m se Darelis Rosemond, radyo a pa lòt ki Radyo Mega. Bon lajounen mèkredi tout moun, bon lajounen jedi tout moun. Randevou avèk mwen se pral pou lendi pou yon lòt nimewo Travèse. M ale. Mèsi, Rosemond Darelus ki t ap ba nou.